Hey! Kijan nou ye timoun? Jodi a, mwen pote yon videyo nan yon lòt nivo pou nou. Ou menm ki renmen teknoloji, ret branche paske ou pral vwayaje avè m nan yon nouvo mond. Men avan, pa bliye like, share epi abòne w a chanèl la pou pa rate youn nan pi bèl kontni ke nou genyen k ap vini yo. Elon Musk, moun ki pi rich nan mond lan avèk yon net worth de 280 billion de dola, kofondatè e CEO de PayPal e Tesla Inc, etc., daprè news yo ta anonse ke l ap mete pye l pou ane 2022 a nan mache smartphone yo. Antreprenè milyadè la trè rekoni antanke yon moun lè l touche yon bagay li toujou reyisi ladan l. Men pou moun ki pa t konnen, Elon Musk se ti tonton sila ki kreye PayPal la e machin elektrik Tesla ou tande k ap fè hit yo. Jan m sot di nou an, gen rimè ki fè konnen ke li pwojte sòti yon smartphone Tesla Model P ki pral lage nan kouri tout gwo telefòn yo tankou Samsung, Apple, Huawei, etc. Nou pral ba w tout detay sou telefòn Tesla Model P an e analize si l ap sòti tout bon vre. Men avan, nou pral fè yon brèf rale mennen vini sou Elon Musk. San jwe twòp fim, ann nou atake videyo a. Elon Reeve Musk te fèt le 28 jen 1971 nan Pretoria, ann Afrik di Sid. Manman l, Maye Musk, se yon Kanadyèn e papa l, Errol Musk, se yon Sid Afriken. Musk te demenaje a Kanada lè l te gen 17 an e l te rantre nan Queen's University ki sitiye nan Ontario. 2 zan aprè, yo te transfere l nan University of Pennsylvania, kote ke l ta pral pran yon bakaloreya nan ekonomik a fizik. An 1995, li te demenaje a California pou l te entegre Stanford University, men par la suite li te vin deside de preferans fè yon karyè nan biznis. Se konsa ke l ta pral envante yon pwogram wèb, Zepto, avèk frè l la, Kimbal, ke Compaq, yon konpayi teknoloji Ozetazini ta pral achte pou 307 milyon dola an 1999. Menm ane a, Musk te fonde an kolaborasyon yon bank an liy ki rele X.com. Se menm bank sila ki ta pral fizyone avèk Confinity, yon endistri amerikèn ki espesyalize l nan pwogram aplikasyon pou yo te fòme an lan 2000 PayPal. Elon Musk gen anpil lòt akonplisman, men se pa sijè nou sa jodi a. Nou gen pou n wè tout detay enpòtan sou nouvo telefòn Tesla Model P ke yo anonse a. Tesla Model P an se yon nouvo smartphone ke Elon Musk prevwa sòti nan yon ti tan ki pa twò lwen. Pako gen yon enfòmasyon ofisyèl disponib sou telefòn sila a, men nou genyen spekilasyon yo. Si jan yo anonse l lan se ta tout bon, telefòn sila a ta dwe vini avèk pwosesè Qualcomm Snapdragon 898 lan oubyen yon vèsyon ki pi avanse si se swit de sistèm sa ke li pote. L ap genyen jiska 2 terabayt de stokaj flash epi yon ekran Super AMOLED. L ap genyen yon revètman espesyal sou po a k ap pèmèt li chanje koulè. Kidonk, koulè po telefòn nan ap chanje selon faktè anviwònman an. Daprè enfòmasyon ki filtre yo, telefòn Tesla a ap genyen yon kamera quad epi yon kamera fwontal k ap anba ekran an. E yo fè konnen tou, kamera sa yo ap tèlman pwisan ke y ap kapab kaptire dè imaj de galaksi planèt Tè lan e tou sistèm solè lan. Daprè mwen, si e ta sa, Hollywood ta dwe tou itilize telefòn sa a nan tounaj fim yo. Yo fè konnen tou ke smartphone nan ap kapab rechaje avèk enèji solèy. W ap just kite l nan solèy, e c'est fini. Yo ap tèlman vire ke ou menm ki ta posede yon machin elektrik Tesla, w ap kapab kontwole l avèk telefòn Tesla Model P an. L ap sèvi w telekòmand. Smartphone nan ap konpatib avèk Starlink e w ap kapab itilize l sou planèt Mars. Starlink se yon pwojè entènèt espasyal ke Elon Musk genyen, kote ke l vize founi yon koneksyon entènèt iltra rapid nan tout mond lan gras a 42 000 satelit ke l ap genyen pou l enstale disi 2027. Daprè sous yo, telefòn Tesla ap gen yon antèn ki relye l a Starlink e konsa l ap kapab fonksyone sou Mars. L ap gen yon vitès telechajman ki ale jiska 210 megabayt pa segonn. Kòm si se pa t ase, enben smartphone modèl Pi an ap kapab fonksyone tou avèk Neuralink. Neuralink se yon lòt pwojè terib ke Elon Musk genyen k ap travay pou yo devlope dè entèfas de machin k ap gen dè band ultra laj pou yo relye sèvo imen an a òdinatè yo. Sa vle di w ap kapab kontwole òdinatè yo just avèk sèvo w. Modèl Pi an ap kapab eksplwate kriptomonè Mars Coin, swadizan jan yo rele l la. Itilizatè yo ap kapab itilize l sou Mars e telefòn nan tou ap sèvi tankou yon bous kripto. Telefòn Tesla Modèl P an p ap premye telefòn satelit ki envante, paske Thuraya avèk Iridium gentan disponib. L ap premye smartphone satelit ke mas la ap kapab achte. Nòmalman, pako gen yon dat de sòti ki previ pou smartphone nan. Byenke, daprè jan m sot eksplike nou an, yon tèl gadjèt ap kapab egziste omwen an 2025. E daprè tout karakteristik telefòn nan, nou estime ke l ap koute omwen 2500 a 4000 dola. Èske telefòn modèl P an ap sòti vre? Bon, ou kapab gentan fè w yon ide aprè tout karakteristik sa yo nou sot site ke smartphone nan ap genyen yo. M panse ke yon telefòn terib konsa kapab sòti tout bon, men nan kèk ane ankò. Gen plizyè rezon ki fè m di sa si n ta vle panse reyalis. Gen yon rimè ki fè konnen ke se yon grafis italyen, Antonio De Rosa, ki te upload videyo sou modèl Pi an sou chèn YouTube li an, e malgre l te presize ke videyo l lan pa gen rapò avèk Tesla, entènot yo te touswit kòmanse pwopaje labòn nouvèl. Kidonk, an konklizyon, se sèlman Elon Musk k ap kapab di nou si wi ou non telefòn sa ap sòti tout bon vre. Aprè tout bèl mèvèy ke nou sot wè konsènan telefòn Tesla modèl Pi an, nou kapab konprann ke Samsung, Huawei, Apple, e menm Banana ap nan kouri tout bon vre si nouvo telefòn sa ta rive yon jou pran lari. Mèsi dèske w te swiv videyo a avèk anpil atansyon. Pa bliye like, share, epi abone w a chanèl la pou w pa rate youn nan pi bèl kontni ke nou gen k ap vini. M ale, n ap wè ankò pou yon lòt videyo k ap pi mare. Cold Blue.